Bonjou, bonswa, byenvini nan Bèl Top Magazine pou jounen jodi a. Te la ki te kòmanse tou gen fè. Kè yo pa pwòp, yo mechan, yo vle tounen se mèt. Long Vi se dènyè titre mizik King Wendyy a. Yon mizik ki anvi fè tout rapè pèdi tèt yo nan kòmante sou entènèt la. Ann gade mizik sa a behind the scene. My gosh, oh my gosh. Then we're gonna, you know. Si yo santi bwa yo gwo. Chinwa m yo te swaf, m vin ba yo dlo. M se ba yo do. Lè m pale rap kreyòl fad san okenn bote. Chay yo maltèn. Yo fouye tou, Bondye met men li konble avè m. Kòmanse tout moun bese epi bra yo do. Di yo konteste si yo swaf, m vin ba yo dlo. M se limyè a yo nan fènwa depi m ba yo do. Y ap veye chak pwen, m ap veye sa k pre, Bondye ap veye sa k lwen. Men kwa manman w pile l sou pèpè m. Jovenel fè deja? Pa gen anyen ou di m Jovenel fè pou m ap diskite. Oh, Jovenel p ap fè bagay sa. Nan okazyon fake koudeta sa a kont prezidan Jovenel Moïse la, ann tande Morvan John Colem ki t ap eksplike kòman yo t ap fè swadizan di nouvo prezidan nou an pase sou pelouz la. Pifò moun nou te wè la yo, se moun ki pral minis. Bagay zam yo, m pa kwè nan bagay zam yo. Sa ka rive dam ki polis lan, ki polisyè la, sa ka rive l menm li te gen zam ni, oubyen l gen kèk ti detay li. Paske yo ka menm mande l, monchè chèche yon vye 12, chèche yon lòt vye 12, lage nan men moun ki bò kote w yo, si toutfwa yo ta atake nou pou n ripòste. Li tèt chaje wi. Ebyen medam, mesye, yo maltrete jij Dabrezil. Yo imilye jij Dabrezil. Yo pase l nan videyo. Bon, gen de videyo, se nèg PHTK yo sèlman ki genyen, polisye palè nasyonal yo wi. Gade prezidan m nan. Yo ba l plizyè tap, plizyè ti wozèt dèyè tèt. Te m tape prezidan m nan. Yo, derespektan. Derespektan wi. E le pwoblèm se ke yo fòme yon ti gwoup, yo pa vle lòt moun konnen si yo pral prezidan, yo pa vle lòt moun konnen si yo pral chèf, yo plito ba pou yo bay sipriz. Gen ki menm rete yo, y ap bay sipriz a vwazen yo wi. Pa demen maten vwazen ap leve l ap tande w prezidan. Ou konprann? Apre, vagabon ki rele nèg ISGPN yo, kareman tape nèg la dèyè tèt, peng! Premye fwa nan vi m m ap kale yon prezidan. Mesye o. Ou konn sa k di a? M gen 3 patnè m nan operasyon sa a. Èske w konprann? Fòse nèg yo pa santi yo konfòtab nan bagay la, men yo oblije fè l. Ou konprann? Pou yo oblije fè l paske ou nèg la pa ka pèdi, li santi l pa ka, nèg yo pa di yo pa santi yo pa ka pèdi djòb yo, men yo santi bagay la kraze moral yo. M ap pale avè yon nèg dimanch. Youn nan nèg mwen yo nan palè. Li di misye ti bagay la kraze moral, kraze moral li. Malgre l te jis nan kanaval Jakmèl. Èske w konprann? Li fin fè ka veritab operasyon sa, aprè menm dòmi pa nan je li, epi pou l desann Jakmèl. Èske w konprann? Li di m nèg li yo frape jij la. Tape jij la kareman. Vagabon ap di jij la. Premyè fwa m ap tape yon prezidan nan vi m. Gade prezidan m nan. Gade prezidan m nan. Prezidan m nan kouche. Prezidan m nan leve. Prezidan m nan vin jwenn mwen prezidan. Mesye o. Yo vin pran prezidan an pou yon ti jwèt a pil. Vagabon an fè prezidan ale tounen. Èske w konprann? Sa akademi m te ye. Lè m te akademi, gen enstriktè depi l benyen fè w pase mize la, li jis di w pran zonbi l. Pran zonbi l la, vire kò l, l ap mache, ou menm pou w ap fè tou de li li menm. Tout tan l ap mache, l ap pale nan telefòn, li gen dwa bliye w, ou menm pou w ap vire tou, pou w ap fè tou de li menm. W ap fè tou, li di w pran zonbi l, e sa. Men tou gen de lè l pran plezi l tou, l ap fè w pase mizè. Lapli gen dwa ap tonbe la, li menm li chita yon ti kote, li oke kot pye a gen lapli. Epi l fè w ret nan lapli a, w ap fè mouvman. Apre sa, li di w swiv dwèt li. Li fè dwèt li konsa, ou tonbe, lage kò w atè blip, pa pare, pa pare so a, lage kò w atè blip. Epi l vap, li kouri l leve dwèt li, li met, li fè w kanpe. Epi l fè dwèt li konsa, lage kò w sou bò goch. Epi l fè dwèt li konsa, lage. Si pa malè w t ale pou w t al pare so l la, li di w gade derespektan, w ap pare so l la. Sa vle di w ap tonbe, lè sa w tonbe atè a, kèl, tèt ou mèt frape, vant ou mèt frape, do w mèt frape, swiv dwèt li, lage dwèt li konsa w tonbe. Li leve w konsa l fè w. Si l vle fè w kanpe dwat la, fò la ret konsa. Annatandan l fè dwèt la konsa. Ou wè a, li lage w atè konsa, epi swiv dwèt li. Li lage w atè konsa, epi li chita w la atè konsa, epi li leve w konsa. E sa nèg yo pran anndan akademi, y ale la, y al fè bagay la sou li, y al fè antrènman avè l a jij Dabrezil kòm prezidan. Y al egzèse l sou prezidan an. Y al egzèse l. Lè yo di w yo imilye prezidan, e pa ti imilyasyon piti non. Jovenel nan kòb akwentans, Jovenel nan kòb demalòg. Se sa k fè popilasyon Petyonvil la kanpe jodi a pou Jovenel kite peyi a. Malgre tout sa k fèt avan 7 fevriye e tout sa k di, Prezidan Jovenel Moïse nan kanaval nan Port-de-Paix kontinye avèk menm pwomès yo. Konstwi wout Kafou Jòf Ansafolè se chanjman l ye. Mete kouran 24 sou 24 pou soti Ansafolè pou rive Basen Ble se chanjman l ye. Desizyon pou m konstwi, pou m konstwi pò nan Gonayiv la, mete men avè m pou n konstwi pò a. Menm jan m pran desizyon santral 12.6 megawat Gonayiv la, m pran desizyon pou m repare l, pou m mete l tou nèf. Met men avè m, sispann boule Gonayiv. Foto koudeta sa kont Jovenel Moïse la, si n ap gade pa gen yon gason pòtan nan foto sa. Joseph Mécène Jean Louis, magistrat de carrière. An bon antrenè Mèt André Michel ki t ap prepare e endike nouvo prezidan nou an nan nouvo diskou a. Suite à la résolution du Suite à la résolution. Tande, nou pa pral pran tout atis. An nou rete ansanm. Ou pral pran tout atis. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Èske m ap kòmanse Èske ou li tout deja? Ou pa gen rat ankò. Judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse. Nèg ap jwe betize men anyen pap mache. Yo te telefone mwen, yo te voye rele mwen. Pou mwen ka vini, wi pou mwen vini bay tout moun plezi. Chanteur et claviériste, il est connu pour sa musique compas, un style de musique de danse haïtienne, chanté principalement en créole haïtien. Il a cependant mélangé cela à d'autres styles. Il a popularisé la nouvelle génération de compas avec des groupes plus petits. Solèy Bondye poko leve, taxi driver deja sou pye. Yon lòt jounen k ap kòmanse, li pa konn kisa l ap. Utilisant des synthétiseurs et des instruments électroniques, de 1989 à 2008, il enregistre plus d'une douzaine d'albums de studio et plusieurs CD live. Yo, men yo pa ka travay. Taksi moto yo, men yo pa ka travay. Kuizinye, men. En tant que musicien et propriétaire de clubs en Haïti, de la fin des années 1980 au début des années 1990, il s'est associé à des néo-duvaliéristes ainsi qu'à des responsables militaires et de la police. En 1991, il soutient le coup d'État contre le président Jean-Bertrand Aristide. En 1995, après le retour d'Aristide au pouvoir, son nom figure sur une liste de partisans du coup d'État et il reste alors loin d'Haïti pendant presque un an. Pendant ce temps, il publie une chanson Président placée sur l'album Pa Manyen. Son nom, c'est Michel Joseph Martelly, né le 12 février 1961 à Port-au-Prince, surnommé Sweet Micky ou Tête Calée, est un musicien, compositeur et homme d'État haïtien, président de la République d'Haïti du 14 mai 2011 au 7 février 2016. Tout staff Télé Bel Top la ap di président Joseph Michel Martelly bonne fête. C'était Marc Delors pour Télé Bel Top. Se la n ap kanpe ak Bèl Top Magazine pou jodi a. Non pa m se Marc Delors, yon magazin ki te prezante pa Télé Bel Top. Anything you need to know. Who, what, when, where, why, how.